li, yo kapab wè. Alright, byenveni yon lòt fwa ankò. Moun ki pa t konnen m yo, non pa m se Mackenzie, mwen se youn nan coach nou yo. E jodi a nou konnen n ap fè store nivo 1. So far la nou gen 25 moun. E 6 è 10, nou pral kòmanse. Alright? So m pral pataje ekran mwen avèk nou. E nou kapab itilize chat la pou nou ka, si toutfwa gen yon bagay ke nou pa konprann, si toutfwa gen yon kesyon, but m pral fè tout sa m kapab pou m kapab ale osi slow ke posib, paske m konnen anpil nan nou se premye fwa ke nou ou konprann, ap abòde yon domèn konsa, so li new pou anpil nan nou. So, m pataje ekran. Alright, so, kòm nou konnen deja, jodi a se bati store nivo 1, sa vle di n ap rekòmanse a zewo nèt, paske yo rekòmanse a 0, 0, 0 nèt. Gen anpil nouvo moun la ke m pa konn non, Bresi, Claudesi, Alexandra, Dominique, Elna, anpil nouvo, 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 nouvo moun ki fèt, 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 fèt vin nan pwogram nan. M konnen se premye fwa ke nou ap abòde domèn ki rele Shopify la. So, now, sa nou pral bezwen fè, nou pral bezwen pou n ale sou google.com, men Google ekri anlè a, and then nou pral chache shopify.com. Chache Shopify. Now, ou kapab itilize link sa pou monte sou Shopify, oubyen ou kapab ale anlè a pou ekri Shopify. So, lè w vin la, w ap klike sou link lan, li pral vin mennen w la egzakteman. So, lè w vin la, w ap klike sou link lan, Shopify, l ap vin mennen w la, oubyen, ou gen dwa jis monte dirèkteman sou shopify.com, and then li pral vin lage w la. So, m antre 2, 3 moun. Alright. Alright, ou kapab ale sou google.com. Ou ekri Shopify nan search la, l ap ba ou l. Epi w ap klike sou link lan. Oubyen, ou ka jis vin anlè a la nan browser a, ou ekri shopify.com, l ap ba ou l. Now, se konsa ou monte sou Shopify pou ou kapab kòmanse a bati store pa ou a. So, n ap salye Willy. Alright, so now, lè ou vin la, ou kapab wè Shopify ofri ou 14 jou gratis. Shopify ofri ou 14 jou gratis. So, olye de 14 jou sa nou menm, nou ba w mwayen kote ke ou kapab benefisye de 21 jou plis ou ekstra 30 e 10% off chak mwa oubyen pou ane a. Bon, montre ou moun. Ou ka benefisye de 21 jou plis yon ekstra 10% pou ane a. So, ki jan w kapab fè sa? Dèyè do Shopify, anpil nouvo moun ap antre la. Dèyè do shopify.com nan, w ap mete slash smart marketer. Dèyè do shopify.com nan, w ap mete smart marketer, w ap peze antre. And then, li pral vini lage ou la nan paj sa. So, dèke w peze antre, w ap pral vin lage w nan yon paj ki diferan. Kote ke olye de 14 jou, ou gen 21 jou gratis, plis 10% off. So, w vin ba w yon lòt paj ki diferan. Kote ke ou genyen 21 jou gratis, plis 10% off. Alright. So now, lè w fin vini la, kounye a la, ou fin mete shopify.com/smartmarketer a, make sure ke nou mete l pou nou kapab jwenn 21 jou gratis la. Si w pa mete li, w ap gen 14 jou gratis sèlman, epi w p ap gen 10% pa mwa. Si w pa mete li, ou p ap gen 14 jou, w ap gen 14 jou gratis sèlman, w ap gen 21 jou a, epi ou p ap gen 10% sa a. So, make sure ke ou mete l. And then, lè ou fin mete l kounye a la, pou kapab sign up, w ap vini la, w ap antre email ou, pou kapab sign up pou yon account nan Shopify. So, let's go with 5@gmail.com. W ap antre bon email ou menm, @gmail.com, epi w ap klike Start Free Trial. Lè ou klike Start Free Trial, li pral ba w yon window konsa. Lè w vin la, w ap mete password pou li. And then, w ap chwazi yon non pou store a. So, mind you, non ke ou pral mete la, se pa li k ap non store a. So, ou pa bezwen nan pran tan reflechi avè l, ou kapab mete nenpòt non pou store a. So, mind you, non ke ou pral mete la, se pa non sa store a pral genyen. So, ou kapab mete nenpòt non pou store a. Alright? So, let's do that again. Let me copy this. Pou ale, w ap gen shopify.com. And then pou kapab benefisye de 14 jou, de 21 jou olye de 14 jou, plis 10% off, w ap vin la de shopify.com nan, w ap mete /smart, SMART, MARKETER, marketer, and then ou press enter. So, w ap wè 14 jou a vini 21 jou, epi ou gen extra 10% off. So, 14 jou a vini 21 jou, epi ou gen extra yon 10% off. So, dèyè shopify.com nan, Fengolf, w ap mete Smart Marketer, kote ke 14 jou a vini 21 jou, e ke ou gen yon extra 10% off. So, m panse ou atrape ou, Fengolf. Now, lè w bezwen sign up pou li, w ap vin la, w ap depoze email la, email pèsonèl ou, and then w ap klike sou Start Free Trial. Now, lè w klike sou Start Free Trial, li pral ba w yon window konsa. Li pral ba ou yon window konsa. W ap mete yon password pou li. Epi w ap chwazi yon non pou store a. La, tankou mwen sot di l talè a, ou pa bezwen enkyete w pou non sa, paske non sa, se pa li ou pral rele store a. So, ou pa bezwen nan pran tan reflechi pou li. Ou mèt rele l nenpòt jan. Paske se pa non sa customer yo pral wè. All right. Konsa, ou gen dwa vin la, mete, san reflechi, ou gen dwa monte 1, 2, 3, 4 store, I don't know. 1, 2, 3, 4 store, paske se pa non sa moun yo pral wè. It doesn't matter. So, too bad. Gen moun ki pran, let's put it store 1. Alright, 1, 2, 3, 4 store 1. So, jis pou montre w, nou pa bezwen enkyete n pou pati sa, paske pa gen moun ki pral wè l. Se jis kòmanse nou bezwen kòmanse. Se jis kòmanse nou bezwen kòmanse. So, nou tout avè m, n ap kontinye. Now, lè w fin rive la, ou ba non store a non, mete email ou, w ap klike sou Create Store. Li di w sit tight, your store is getting ready to go. So now lè w rive la, so te m bay tout moun tan pou nou fè li, nou tout nan menm paj. Li di w, are you already selling? M chwazi not yet, paske w poko ap sell. I'm not selling product yet. So do you want to sell product through dropshipping? Èske w vle vann? Yes, of course I do. It's in addition to the Shopify, ki lòt platfòm ou konte itilize? I'm not sure yet, ou poko konnen. So what is your current review? N ap chwazi 0, paske nou poko gen okenn review. Nou poko kòmanse vann, se kounya n ap kòmanse. So nou poko gen okenn review ditou. And then, which industry, ki endistri ke ou pral opere? Si w poko konnen, ou ka chwazi other or I have not decided yet. So, m toujou chwazi I haven't decided yet because lè w ap fèk kòmanse, e w ap kreye yon general store. Gen plizyè tip de store. Nou gen one product store, nou gen general store, nou gen niche store. Lè w ap fèk kòmanse dropshipping, ou kreye yon general store, kote ke ou vann tout tip de pwodui sou li, jiskaske ou vin jwenn yon pwodui ki vann, yon pwodui ki ba w omwen 5 a 10 mil dola pa semèn, kounye a w kenbe pwodui sa, and then ou kontinye avè l, ou al kreye yon lòt niche store. So gen plizyè tip de store, e n ap site, nou gen niche store, se lè w vann yon niche byen espesifik, swa w vann pwodui pou pets, li gen dwa dogs, cats, oubyen ou vann pwodui pou bebe, oubyen ou gen dwa vann pwodui pou home and garden only, oubyen ou gen dwa vann pwodui pou beauty, like health and beauty. So gen plizyè niche, plizyè tip de store. Oubyen ou ka vann jis chwazi yon, kreye yon store, ou mete yon sèl grenn pwodui ladan, sa yo, yo rele l one product store. Alright, general store a, se store kote ke ou vann tout kalte bagay ladan an menm tan, jiskaske ou rive jwenn ou de twa grenn pwodui ki eklate nan men w, k ap ba w at least 5 a 10 mil dola pa semèn, and then ou itilize pwodui sa yo kounye a la pou al kreye niche store ke ou bezwen an. So, lè w rive nan etap sa, m panse nou tout la ansanm avè m, n ap avanse, n ap klike sou next. Nan lè w rive la, yo mande w enfòmasyon pèsonèl ou. Ou pral mete enfòmasyon pèsonèl ou. Ou pral mete enfòmasyon pèsonèl ou. Non an deja, sa kòmanse sot di nou, non pa m se Mackendy, mwen mete Mackendy, ou menm mete non pa w. And then adrès sa se 40 Rabot Drive, Hapag, New York. Telefòn nan, nou konnen l deja, se 631 621 5491. La, ou poko gen non pou li, kite l empty. Epi, piga nou tcheke ti check sa. Kite sa uncheck. Piga nou tcheke li, paske nou poko gen non pou li. Piga nou tcheke li, paske nou poko genyen non pou li. So la, si, add address you can get paid. So, w ap bezwen adrès ou pou Shopify ka kreye papye taks ou, lè lè a rive pou yo voye l ba ou. So, anlè a, n ap mete non nou, epi y ap mete adrès nou, mete nimewo telefòn nou, business oubyen personal information an, kite l empty, paske ou poko gen okenn enfòmasyon, and then kite sa uncheck, paske ou poko gen okenn enfòmasyon pou li. One. Alright, so now, m panse tout moun ansanm avèk mwen la. Nou pral klike sou Enter My Store. Fen Golf, tcheke entènèt ou. Se gen dwa se entènèt la ka ba w pwoblèm oubyen òdinatè la ki yon ti jan slow. E tcheke entènèt ou pou nou kapab avanse. Alright, bon bagay, bon bagay, bon bagay. M swete tout moun nan ansanm avè m. Nou tout konprann, nou tout ap avanse. Oh, anpil nouvo moun, nouvo moun nèt jodi a la, nouvo moun nèt. Pa gen veteran la menm jodi a. Oh, m gen yon grenn veteran, Robertson Laguerre. Apre sa, nouvo moun nèt ki avè m la, Victor, Dieu si bon, Van Gogh, anpil, anpil, nou tout la la prèske nouvo moun nèt ke nou ye. Alright, so n ap avanse, guys. M panse nou tout la rive avè mwen la. N ap avanse. Now, lè ou rive la, ou fin mete tout enfòmasyon. Nou ap klike sou Enter My Store. Mwen se yon enfòmasyon mal mete, tout bagay nòmal. L ap kreye store la. Let's get ready. Here we go. Now, lè ou tout anbake nan la, se konsa store a pral parèt lè ou fèk kòmanse. Lè ou antre nan backend lan la, se konsa store a pral parèt lè ou fèk kòmanse. Lè ou antre nan backend lan, se konsa store a pral parèt lè nou fèk kòmanse. Now, lè nou rive la, pou nou kapab bati eskelet store a, nou pral ale sou online store. But before nou rive la, ban m fè yon pase sou pati sa pou nou. Home, lè nou fin bati store a, se la nou pral wè tout aktivite ki ap pase sou store a. Lè nou gen order, se la tout order yo pral parèt. Now, w ap wè li empty. And then, lè nou kòmanse ajoute pwodui, se la tout lis pwodui yo pral parèt. And then, lè nou bezwen wè aktivite k ap pase sou store a, se la nou pral vini nan analytics. So, sa se dashboard analytics la, kote ke n ap wè kijan store a ap pèfòme pou jounen an. Kote gen kòb la, se kantite kòb ke ou fè pou jounen an. Sesyon an, se kantite moun ki vizite w. Returning customer, se konbyen moun ki achte nan men w deja ki retounen, right here. Alright? And then, si nou bezwen wè sa k ap rive sou store a live, nou ap klike sou live view pou nou ka wè sa k ap pase sou store a. So, si nou bezwen wè sa k ap pase sou store a live, n ap klike sou live view pou nou ka wè sa k ap pase sou store la. Alright? So now, lè nou bezwen design store a kounye a la, nou pral vin la, n ap klike sou online store. Lè nou bezwen design store a, nou pral vin la, n ap klike sou online store. Kòm nou konnen prèske tout bagay ki gratis, le plus souvent, pa gen bon kalite, Shopify ofri nou yon pakèt bann tèm, e tèm nan, se li menm ki reprezante eskelet store a, se li menm ki reprezante figi store a, se li menm ki pral fè store la parèt bèl, oubyen store la parèt lèd, se li menm ki pral fè moun fè store la konfyans, oubyen pou yo kouri pou li. So, li toujou bon pou gen yon bon tèm ki mete sou store a. So, tèm ke nou sigjere w la, li rele Booster. Se sou li ke nou pral travay, se sou li ke nou toujou travay avèk kèlkeswa lè n ap travay, kèlkeswa etidyan nou, store pa nou tou, se li menm ki genyen, li rele Booster. So, m t ap sigjere nou tout pran l, paske Booster a, li koupe travay la pou ou an de. So, gen anpil bagay ou p ap bezwen al fè lè ou genyen Booster. So, tèm Booster a, mwen lage link lan nan chat la pou ou. Just in case ou ta vle al pran l, lè n kòmanse travay, pou nou kapab lanse ansanm. Anpil moun ap antre la, mwen montre de twa moun. So, tèm Booster a, mwen lage link lan pou nou, pou nou kapab al pran l, pou nou travay ansanm. So, pou nou ka bay moun anpil chans pou yo pran li, nou poko pral ajoute tèm nan. Nou pral kounye a la montre w kijan ou kapab set up backend store a. Backend lan, se sa. Nou pral montre w kijan ou kapab set up backend store a. Now, lè w rive la nan backend store a, yon store pa fonksyone san pwodui. Yon store pa fonksyone san pwodui. Ki vle di, w ap bezwen pou mete pwodui sou store a. Yon store pa fonksyone san pwodui, so w ap bezwen pou mete pwodui sou store a. So, pou mete pwodui sou store a, w ap klike sou app. W ap klike sou App, and then, lè w rive la nan App, w ap klike sou Oberlo. Oberlo, se motè dropshipping ke li ye. Se motè tout store ke li ye. Se youn nan sèl mwayen ki genyen, ou kapab mete Se nan sèl mwayen ki genyen, ou kapab mete pou ou kapab ajoute pwodui sou store a. Alright, so pou moun ki di, I'm going a bit too fast, yo dèyè. Ah, Wendy, so far, se ou menm ki di m ke ou dèyè. M ap fè yon ti ralanti jis m ka tann ou. Mika, m fè yon ti ralanti m ka tann ou, pou nou kapab ajoute Oberlo a ansanm. Pou nou kapab ajoute premye pwodui nou sou store a. Epi, pou nou kapab al set up tout bagay ansanm. All right. All right, here we go. So, m pase Fenji, Fengolf, uh-oh. E, Mika, m panse nou plizoumwen ratrape nou. E NSM, pou nou kapab kontinye ann avanse ansanm. All right. So, n ap klike sou Oberlo. Lè n klike sou li, li pral ouvè yon lòt window. Ki pral ba w posiblite pou kapab ajoute app Oberlo a sou store a. So, n ap gade la, men app la devan nou la. W ap wè li kreye by Shopify. So, Oberlo se manman dropshipping ke li ye. Alright? So, li gratis tou, nou pa peye pou li. W ap klike sou Add App. Lè vin la, w ap wè l parèt la, li di w about to install Oberlo. Yes, no problem. W ap klike sou Install App. Lè w fin klike sou Install App, li pral mande w pou konekte avèk yon account ke w genyen deja, oubyen pou kreye yon nouvo account. Nou ap klike sou kreye un nouveau compte. Epi nou ap mete email ke nou te kreye talè a, ki se 123read.com. Epi, n ap mete modpas la. Epi, n ap klike sou créer un compte. Alright. So, yo di w hi, l ap di non. Hi Mackenzie, kòm non pa m se Mackenzie, welcome to Oberlo. Èske w prè pou kòmanse? We here to set you up for success. So you don't need that. N ap jis fèmen window sa. Now, nou gen Oberlo ki konekte avèk store a. Se Oberlo ki pral pèmèt nou ajoute pwodui anndan store a. So now, si nou refresh page sa la, nou pral jwenn Oberlo a, li pral monte anba app la anlè a la. So n ap refresh li. And then, boom, shakalaka, men ni la. Now, nou kapab fèmen sa. Chak fwa nou bezwen aksede avèk Oberlo, nou pral vini nan app. Epi, w ap klike sou app Oberlo a. Boom, li tou moute sou paj la avèk ou. Now, pou w ajoute pwodui sou store a, w ap klike sou Find Product. Now, lè nou vini nan kou mèkredi a, nou pral wè kijan nou kapab jwenn, e nou pral montre w kijan ou kapab jwenn bon pwodui k ap vann nan moman pou mete sou store a. So, ou pral montre w kijan ou kapab jwenn bon pwodui k ap vann nan moman pou mete sou store a. But, an atandan ke ou vin konnen ki bon pwodui, kijan pou al jwenn yo, kote pou al jwenn bon pwodui sa yo, pwodui ki cho sa yo, nou pral ajoute de twa pwodui now de Oberlo nou kapab voye sou store a. So, youn nan nich ki vann anpil, nou konnen se nich pets, se nich mothers oubyen sport. So, n ap klike sou mothers and children. Epi nou ap chwazi de twa pwodui random pou nou ajoute sou store a. So, remember sa mwen di a, e nou pral chwazi pwodui yo random paske non, pwodui yo pa fini lè w add yo. And yes, e fò ale sou Oberlo pou ajoute pwodui yo. But an menm tan tou, genyen lòt app ke nou montre w ke ou kapab itilize pou mete Oberlo. So, gen lòt app ke nou montre w ou kapab itilize pou mete sou store a, pou mete pwodui, and then pou voye pwodui ale. So, n ap ajoute de twa grenn pwodui an random konsa. N ap jis chwazi sa, n ap chwazi sa. N ap chwazi sa. Ann chwazi sa. Ann chwazi sa. Sa. Non, tout pwodui sa yo, w ap wè sa nou fè, nou voye yo nan import list. Sa vle di, yo poko moute anndan store a. Pwodui sa yo pral chita anndan import list la, y ap tann pou nou fè chanjman ladan yo pou nou kapab voye yo sou store a. So now, men import list la kote l ye. Men ni, lè nou ale agoch, w ap wè, w ap gen Oberlo anlè a, ou gen home page, epi ou genyen import list. Se la a, nan import list sa, kote ke lè w klike sou li, ou pral wè tout pwodui ke w sot ajoute yo la. Men yo la parèt youn dèyè lòt. Men yo la parèt youn dèyè lòt. Add li, nou itilize Oberlo pou mete pwodui sou store a, but nou pa itilize Oberlo pou voye pwodui ale. Nou itilize Oberlo pou mete pwodui sou store a, nou pa itilize Oberlo pou voye pwodui ale. Paske lè w ap eseye voye pwodui ale sou Oberlo, li pran 30 a 45 jou. Pa gen yon moun nan mond lan ki gen pasyans pou tann tout lè sa yo pou yon pwodui. So, avèk Amazon k ap delivre pwodui dezyèm jou. So, lè w ap itilize Oberlo pou voye pwodui ale, li pran 30 a 40 jou. So, menm si Oberlo, lè w fin ajoute yon pwodui nan kantite a, Oberlo di w li a zewo, ou gen dwa jis ale nan kantite a, ou ajoute kantite pa w, paske w p ap itilize Oberlo pou voye pwodui ale. Alright? So, m pral voye de grenn pwodui sou store a, pa egzanp, m ka montre nou kijan pou nou mete pwodui sou store a. La, yo nan import list, yo poko anndan store a la. Si n al anndan store a, n ale nan pwodui, n ap wè l still empty. N al anndan store a, n ale nan pwodui, n ap wè li still empty. Alright? So, Max Bellevue, tout videyo yo nou fè yo rekòde. E si w fèk antre, ou kapab jis mande nou aksè avèk li, n ap ba ou li. Sa n ap fè a la tou li rekòde, and then sa ki pase deja yo tou, yo rekòde. Alright? So, for instance, n ap ajoute premye sa la, ki se Children U-shape toothbrush. E 2 a 12 an, nou pa bezwen sa. N ap efase rès ke nou pa bezwen an. So, make sure ke depi la, nou chwazi non pou pwodui a. Make sure depi la, nou chwazi non pou pwodui a. So, this one is gonna be a U-shape toothbrush. Epi, n ap chwazi home page, kòm Shopify ban nou pa defo, n ap chwazi home page pou nou mete pwodui a. Demen, si Dye ve, nou pral montre w kijan w kapab kreye koleksyon. Bon, jodi a la, n ap montre w kijan ou kapab ajoute pwodui pou itilize Oberlo. Alright? So now, ou pral chwazi varyan. Lè w vin la, ou wè gen plizyè varyan ladan yo. Nou chwazi varyan ke nou bezwen an. Epi, nou prale pri. N ap klike sou pricing pou nou ka ba l pri. W ap wè pwodui a koute w 3 dola 35. And then 1 dola 50, 49 pou voye l ale, ki sanse egal a 5 dola. So, w ap wè tout moun yo di w, tout moun k ap vann li, yo vann li pou 12 dola 99. Sa n ap fè nou menm, n ap vin la, n ap klike sou change price. Change all. So, n ap mete li pou 14.99. So, nou pa pral twò wo avè l, se yon ti pwodui timoun li ye, nou bezwen pou li vann. Now, si nou bezwen bay 50% off, piske la nou mete l 14.99, nan price before reduction, sa se compare price la ke li ye. Before reduction, sa vin sanse tounen bon pri a, e sa se vin sanse tounen pri ke l te ye avan. Lè nou bezwen bay 50% off, n ap double premye pri a. So, 2 fwa 15 ba w 30, ou ka jis vin la, ou mete sa pou 29.99. Sa vle di ke la, ou ofri moun yo 50% off nan pwodui a. So, ou ofri moun yo 50% off nan pwodui a. Bèl, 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 bèl kesyon. Kiyès ki poze m kesyon sa? Hadley, bèl kesyon, m pral vin sou sa. Ou sipoze toujou chwazi aktif. So now, ou vin nan deskripsyon an, pa janm kite pwodui a avèk deskripsyon AliExpress ba la. So sa pa yon deskripsyon. Li vrèman nasty, li pa nice ditou. Pa janm kite pwodui a avèk deskripsyon ke AliExpress ban nou an. So, nou ape retire sa. And then, n ap chwazi foto pou nou mete. Make sure ke nou vin la, nou chwazi bèl ti foto pou pwodui a. This one is a nice one. M ap chwazi sa. Sa se yon bèl ti foto li ye tou. Chwazi sa. Sa bèl tou. Chwazi bèl ti foto kote ke pwodui a an aksyon. Chwazi sa, sa, sa. Si nou pa t chwazi sa deja? Yes, nou te chwazi sa. Good. So now, lè w rive la kounye a la, ou fin fè deskripsyon an, ou pral sou Amazon, w ap jwenn pwodui sa sou Amazon kote ke w ap wè jan yo dekri l, plizyè supplier jan yo dekri l. Ou prale sou google.com, w ap mete non pwodui a, w ap wè plizyè supplier jan yo dekri l. W ap itilize yo antanke enspirasyon pou ou menm, pou kapab vin la pou fè deskripsyon pwodui pa w la. So, lè w fin fè deskripsyon an, ou fin chwazi foto, ou fin ba li pri, ou pral klike sou Import to Store. W ap vin la, w ap klike sou Import to Store. Lè w klike sou Import to Store, w ap wè li ba ou draft oubyen active. Make sure ke ou voye li active. Sketch, li pral pale an draft, and then ou gen active. Make sure ke ou voye li sou active. Si w voye yo sou draft, ou pral still bezwen ale nan store a pou al mete li active. So, pa menm bezwen fè sa, depi la, tou mete l active, enben ou klike import. Now, m ap tounen la. Sonje la te parèt empty. Now, lè w refresh li, li pa empty anymore. Nou pral wè, n ap gen premye grenn pwodui ke nou ajoute sou store a. N ap refresh li. Boom shakalaka, men pwodui a ki tou parèt aktiv la. Men pwodui a ki tou parèt aktiv la. Alright? So, nou pral fè yon lòt ankò pou moun ki di m yo vin an reta yo, moun ki di yo pa konprann nan, like Mike, et cetera. Nou pral fè yon lòt ankò. Mind you, fwa sa, n ap itilize Oberlo pou nou mete pwodui sou store a. Aprè Oberlo, nou pral itilize AliExpress pou nou mete pwodui sou store a. Aprè Oberlo, nou pral itilize AliExpress pou nou mete pwodui sou store a. Yon moun ki di m reprann pou li. Olye pou nou reprann, ann fè yon dezyèm. So, ann chache yon lòt ti pwodui. So, ann nou pran sa, for instance. This one is a 360 baby toothbrush. So, n ap pa kite l avèk tout non sa, mezanmi. Sa pral parèt twò long. Li pral parèt yon ti jan nasty nan browser a. So, make sure depi la, nou tou rakousi non an, nou tou ba l yon ti non ki clean, ki nice. So, fou sa, depi la, nou kapab jis vin la, ap retire sa. N ap retire sa. So, teether vle di timoun k ap fè dan. So, 360, teether baby toothbrush. Boom. Sa vle di se yon bwòch pou timoun k ap fè dan, li p ap blese yo, li p ap fè yo mal. So, teether baby toothbrush, ou ba l yon ti non byen senp. Kenbe non an antre 1 a 4 mo. Make sure ke non n ap ba yo a pa yon non ki men longè. Kenbe non an antre 1 a 4 mo. Mika, si w fèk antre, talè a m te ba li. Dèyè shopify.com nan, w ap mete /smartmarketer. So, w ap genyen shopify.com right here. And then, pou ka genyen 21 jou a, dèyè shopify.com nan, w ap mete /SMART MARKETER, ou peze antre, w ap wè 14 jou a vin vini 21 jou la, plis 10% off. 14 jou a vin vini 21 jou a, epi li ba ou 10% off. Alright, let's go back. So, nou chwazi non an, nou chwazi koleksyon Shopify ban nou pa defo a, demen m ap montre nou kijan pou nou fè koleksyon. Epi, lè nou vin la, nou kapab chwazi varyan ke nou vle vann nan. So, lè nou vin la, n ap chwazi varyan ke nou vle vann nan. Si gon varyan la ke nou pa vle, ke nou pa renmen, nou dwa jis vin la, nou tcheke sa la, pou nou retire. Si gon varyan ke nou pa renmen, nou dwa jis vini, nou tcheke sa yo, pou nou retire. Tout sa nou detcheke yo, yo ap retire, yo p ap monte sou store a lè nou voye sa ale sou store a. Tout sa ke nou detcheke yo, yo p ap monte sou store a lè nou voye sa yo ale sou store a. So right now, nou rete 1, 2, boom, 4 varyan. So, nou gen 4 varyan. Now, lè fin chwazi varyan ke nou bezwen an, nou pral ba li pri. Nou ba li nan pricing. W ap wè la li di w tout moun again, e bòs sa yo se nan nivo sa yo vann, 12, 13, 14 dola. So, di w everybody selling it pou 12 dola 99. Pou nou chanje pri a, anba price, nou ap klike sou change all, anba price, nou ap klike sou change all. Nou ap mete 13.99. Ki ap ban nou afè de 10 dola pwofi sou chak grenn pwodui. Now, pou w kapab, Ann antre de twa moun. Now, pou w kapab bay 50% off, kèlkeswa pri ke yo bay la, w ap vin la, w ap mete menm pri, w ap met double pri a. Pou w kapab bay 50% off. So, ou kapab vin la, ou mete sa for 27.99, ki vin egal a 28 dola. So, ou vin bay moun nan 50% off. Ou vin bay moun nan 50% off. Si ou pa vle mete l nan sale non plis, ou va jis vin la, ou klike sou change all, epi ou mete 0. Ou klike sou change all, epi ou mete 0. Alright? Se yo ki pou chwazi varyan ke yo bezwen yo, add li, and then, ou pa bezwen chwazi okenn peyi, ou kapab voye yo sou store a, m ap montre w kijan ou kapab retire peyi yo apre. Alright, lè nou fin bay pri a kounye a la, nou pral nan deskripsyon. Again, pa kite yo avèk vye deskripsyon sa a, paske l pa bon. Make sure ke nou ale sou Amazon, nou ale sou Google, nou tape non pwodui a, n ap jwenn menm ti pwodui sa a ke lòt moun ap vann, n ap wè kijan moun dekri l, ou kapab itilize yo pou fè pwòp deskripsyon pa w. Alright? Epi nou ap chwazi foto yo. Chwazi bèl ti foto ki montre pwodui a an aksyon. Avèk pou ki moun ke li bon. Boom. Epi, lè w fin fè tout sa yo, ou pral klike Import to Store. Lè w fin fè tout sa yo, ou pral klike Import to Store. Epi, li enpòte. Now, lè nou vini la, lè nou refresh li, olye de yon grenn pwodui, nou pral wè ke nou genyen de pwodui ke nou sot ajoute. M ap refresh li. Boom. Now, nou genyen de pwodui. Se konsa, ou ajoute pwodui sou store a, soti sou Oberlo pou monte sou store a. Now, gen yon lòt website. Ke nou itilize pou mete pwodui sou store a. So, website sa, li konekte avèk Oberlo. So, li rele aliexpress.com, ALIEXPRESS.com. Nou prale sou AliExpress. Men ni. Website sa li rele aliexpress.com. Alright? So now, pou ajoute pwodui sot sou AliExpress, pou voye nan Oberlo pou ka al mete sou store a, jan m sot montre w la, ou pral bezwen yon bagay ki rele Oberlo Chrome Extension. Ou pral bezwen yon bagay ki rele Oberlo Chrome Extension. Ou pral bezwen yon bagay ki rele Oberlo Chrome Extension. Se li menm nou pral itilize pou pran pwodui sot sou AliExpress pou nou voye sou store a. Pou jwenn ekstansyon sa, ou prale sou Google, google.com, w ap tape Oberlo Chrome Extension, enter. Epi w ap pran sa ki di Oberlo aliexpress.com Product Importer. W ap pran sa ki di Oberlo aliexpress.com Product Importer. W ap pran sa ki di Oberlo aliexpress.com Product Importer. N ap klike sou li. Epi nou ap klike sou Add to Chrome. Li pral mande w èske w vle ajoute ekstansyon an. W ap di Add Extension. Epi l di w, felisitasyon, ekstansyon lan enstale. So, m ap pran yon segonn pou m ban nou tan pou nou kapab enstale ekstansyon an, pou nou kapab ale ajoute pwodui soti sou AliExpress pou nou voye sou store a. Nou pral ajoute pwodui soti sou AliExpress pou nou voye sou store a. So, an atandan, guys, pwofite pran tèm nan de fason lè nou lage, lè nou kòmanse travay, pou pèsòn pa ret dèyè. So, lè nou kòmanse travay, pou pèsòn pa rete dèyè. Se yon tèm ki fè tout bagay pou nou. Li tou gen trust badge ladan l, li tou enspire konfyans, li vini avèk yon pakèt bann app ladan l, kote ke tout bagay gentan set up pou ou deja. Wè sa n ap fè a la, se sa sèlman w ap gen pou fè. W ap gen pou chache pwodui, and then, jis ajoute pwodui yo, fè deskripsyon yo, aranje yo, and then tout lòt bagay yo gentan set up anndan tèm sa pou ou deja. Mwen mete link la pou tout moun, de fason, lè nou kòmanse, pou nou kapab lage l ansanm. Alright, alright. So now, m panse tout moun fin ajoute ekstansyon an, paske mwen pa gen okenn moun ki poze kesyon de li. So, m panse tout moun, nou fin ajoute ekstansyon an. Now, nou fin ajoute ekstansyon an, nou kapab fèmen sa yo, we don't need that anymore. Kounye a la, nou pral itilize ekstansyon sa a, pou nou kapab pran pwodui soti sou website sa a ki rele AliExpress la, pou nou voye sou store a. Nou pral pran pwodui pou soti sou AliExpress pou nou voye sou store a. Alright, so n ap klike sou nenpòt pwodui. For now, kòm mwen di deja, nou pral montre w kijan ou kapab chache pwodui ki cho, pwodui ki hot, pou voye ale sou store a. But for now, n ap klike sou yon pwodui. Pa anba nan screen nou an, nou ap wè yon icon ble ki ekri Add to Oberlo. Se sa ki ekstansyon an, se li menm ke nou sot ajoute a. Pa anba, nou ap wè yon ti icon ble anba adwat screen nou an ki ekri Add to Oberlo. Anba adwat screen nou an, se li menm nou pral itilize pou nou kapab ajoute pwodui sot sou AliExpress monte sou Oberlo. Si nou ale nan import list la la, nou kapab wè, nou pa gen pwodui sa. So, kounye a, nou pral vin la nan paj sa, n ap klike Add to Oberlo. Epi wè l di w sa la, li di w product added to import list. Osi senp ke sa. Now, lè nou vin la, n ap refresh paj la, ou pral vin jwenn pwodui sa kounye a la, pral vin monte sou import list nou an. So, n ap klik refresh. And then boom, men pwodui a la ki vin parèt la, ki monte sou import list nou an. N ap fè l avèk yon lòt pwodui ankò, for instance. Ann tounen nan home page la. M ap chwazi yon pwodui an random. Again, guys, nou montre nou kijan ou kapab ajoute bon pwodui k ap vann nan moman pou mete sou store a. So, n ap wè la, se yon seri de pwodui an random konsa ke mwen ap chwazi. Ajoute pwodui timoun deja. Alright, ann eseye ajoute vès sa. Kòm nan peryòd fredi nou ye, ann eseye ajoute vès sa. N ap vini la, n ap klike sou Add to Oberlo. W ap wè li di w sa la, product added to import list. And then, lè nou nan import list la, n ap refresh. Boom, men pwodui nou fèk sot ajoute a, men li parèt la. Alright? So, pwosesis pou nou pran pwodui a soti sou Oberlo monte sou store a, se menm pwosesis la ke li ye. Depi la, make sure ke nou ba l yon non. Tankou this one, se heated jacket. Sa se yon jacket ki tou vin ak pwòp heat pa li. So, n ap rele sa USB Smart Heating Jacket. So, nou pa konplike les choses, kòm mwen di nou deja, kenbe non pwodui a de 1 a 4 mo pou non an pa parèt twò long. Epi, boom. N ap chwazi koleksyon pa defo, Shopify ban nou an. Demen, m ap montre nou kijan pou nou kreye koleksyon. N ap chwazi varyan yo. And then, for the price, n ap chwazi pri yo. So, pri pwodui a fann 26 dola. Ou kapab vin la ou menm, ou mete li 59.99. And then, si w vle bay 50% off, ou kapab mete l 120 dola. Si w pa vle bay, mete l an sale, ou kapab jis mete 0. Sa vle di, pri sa, se pri orijinal la, se konsa li rete, li pa an sale. And then again, swiv monotòn ke mwen di nou an, pou nou kapab ale sou Amazon, pou nou kapab ale sou Google pou nou chache lòt store k ap vann menm pwodui sa yo, pou nou kapab fè deskripsyon pa nou, pa kite l avèk sa. Epi nou ap chwazi foto ki pral parèt sou store a, ki pral konvenk moun pou yo achte pwodui ke nou ap vann nan. So nou chwazi sa, for instance, and nou chwazi sa. And then, dè ke ou fin fè sa, w ap klike Import to Store. Same thing go for this one too. Ba l yon ti non byen senp. 3D Production Alarm Clock. Alò, so n ap ba yon non byen senp, epi n ap chwazi yon koleksyon pa defo. So, se 3D Production Alarm Clock. Li gen 6 varyan deja. E nou te ka chwazi depi la pou n retire peyi yo. Bon, m kwè Adli sot poze yon kesyon la. M kapab reponn Adli. E m ap voye yo sou store a avèk tout peyi yo pou m kapab al montre w, Adli, kijan ou kapab retire peyi yo sou store a. Alright? So, n ap voye sou store a avèk tout peyi yo pou m kapab al montre w pou kapab mete. Se, yeah. Alright? So, the price is the same thing. So, nou gentan konnen deja, make sure ke ou fè yon minimum de 20 a 40 dola sou pwodui a. So, tout sa yo montre w ap fè 20, w ap fè 15. So, just to be safe, n ap mete pwodui sa at 49.99. And then, si w vle ba l, mete l an sale, ou ka mete pri sa at 99 dollars. And then, si w pa vle mete l an sale, ou kapab jis mete li 0 dola. And then the description rete menm jan. Ale sou Amazon, ale sou Google, mete non pwodui a, w ap jwenn plizyè lòt moun ankò k ap vann menm pwodui sa. Ou kapab pran deskripsyon moun sa yo kòm egzanp, kòm enspirasyon, pou ou menm, pou kapab fè pa w la. And then chwazi bèl ti foto pou li. Were we working on this one? Yeah. Chwazi bèl ti foto pou li. This is a nice one. And sa se yon nice one too. Li pwojte lè a anlè a nan mi an. Epi, w ap klike sou Import to Store. Nou prale nan store a pou nou ka al retire shipping from nan peyi yo pou moun ki te poze kesyon talè yo. Alright, nou pral sou store a, sa se te 3D Protection Alarm Clock. N ap refresh li. Now, nou pral klike nan pwodui a pou nou kapab retire ship from nan. So, nou pral klike nan pwodui a e pou nou kapab retire ship from nan. So, n ap klike la. Gade lè yon seri de moun ap vini. Now, w ap wè la, anlè a ekri color, epi anba a ekri ship from. Bò kot ship from nan, w ap klike sou edit. Ou pa bezwen konnen ship from kote l pral soti paske se lòt app ke w pral itilize pou voye pwodui a ale. So, sa yo pa enpòtan nan store a. Se lòt app ou pral itilize pou voye pwodui a ale sa yo pa enpòtan nan store a. So, de ce fait, bò kot ship from nan, w ap klike sou ti icon trash la, ki di erase, epi w ap wè, li tou efase l. Wè, bò kot ship from nan, ou klike sou ti icon nan, epi li tou efase l. So, kòm talè a gen moun ki di, men èske number yo konn fini? Menm si number yo fini, remember, ou pa itilize Oberlo, ou pa itilize AliExpress pou voye pwodui ale, nou jis itilize yo pou mete pwodui sou store a. Jan ou kapab wè li la, quantity is zero for everything. Quantity is zero for everything. So, paske l zero, ou pa bezwen fè kè w kase, paske ou pa pral itilize Oberlo pou voye pwodui ale. Yo di w, sa la, zero sa, se pou supplier ke n te chwazi sou AliExpress la pou te voye pwodui a sou store a. So, piske nou pa itilize supplier sa yo, ou gen dwa jis mete sa a 100 oubyen a 1000. So, it doesn't matter, jis pou pa parèt zero sou store a. So, ou gen dwa mete, vin la, ou mete pwòp number pa w, mete l avèk 1000, just to be safe. Paske dèfwa sanzatann, yon pwodui konn eklate nan men w, si w te mete 100, ou gen dwa rete 100 vann sou, ou pa menm reyalize sa. Alright? Epi, w ap klike sou save. Lè w fin mete number a, non sèlman ou fin retire ship from nan, epi w chanje kantite a, epi w klike sou save. And then save product. Klike sou save, and then save product. W ap wè ship from nan ale, and then nou chanje, nou mete pwòp kantite pa nou. Ship from nan ale, epi nou mete pwòp kantite pa nou. Now, se yon bagay m repete plizyè fwa la, kòm mwen di nou, nou pa itilize Oberlo ni AliExpress pou voye pwodui ale, se nòmal pou m ta ban nou ki sa nou itilize pou voye pwodui ale. So, youn nan app ke nou itilize pou voye pwodui ale, li rele Zendrop. And then, yon lòt app ankò ke nou itilize pou voye pwodui ale, li rele Wiyo. So, m pral montre nou kijan nou kapab ajoute app sa sou store a, de fason, lè order a monte, li tou monte otomatikman sou app la, e nou kapab itilize app sa pa rapò avèk PayPal pou voye pwodui ale. So, pou ale jwenn app la, w ap klike sou app. So, nan zafè koze ajoute pwodui nou fini. Mwen montre nou kijan nou kapab ajoute pwodui soti sou Oberlo. Kijan nou kapab ajoute pwodui soti sou AliExpress right here pou nou kapab voye pwodui ale. Now, piske mwen di nou p ap sèvi avèk ni Oberlo, ni AliExpress pou voye pwodui ale, ki app ke yo kapab itilize pou voye pwodui sa yo ale? Ou prale sou app, and then pou ka jwenn app sa yo, ou pral klike sou Customize Your Store. W ap klike sou Customize Your Store. Lè w rive la, w ap klike nan search la, epi w ap tape WIIO, an kreyòl, mezanmi. Si nou vle pran l an anglè, it's gonna be WIIO. An kreyòl la se WIIO. W ap klike WIIO. This is one of my favorite. Epi, w ap klike sou li la, men li la, w ap wè l ekri Wiyo Dropshipping. Li ekri Wiyo Dropshipping. Nou klike sou li. Enben, n ap klike sou Add App. Wiyo pèmèt ou itilize FedEx. Li pèmèt ou itilize DHL. Li pèmèt ou itilize Special Line pou voye pwodui a ale antre 5 a 7 jou, 8 a 10 jou, 8 a 15 jou. Remember, mwen te di nou, Oberlo pran 30 a 45 jou. Rio pèmèt ou voye pwodui sa yo ale antre 5 a 7 jou, 8 a 10 jou, 8 a 15 jou. W ap klike sou li, and then, nou ap klike sou Install App. Trè, trè, trè enpòtan. W ap klike sou Install App. Avèk app sa, tout order ki monte sou store a, ap tou monte sou li otomatik. So, lè w rive la, ou kapab jis mete non la pou enstale l. W ap mete bon email ou, paske se email sa yo pral sèvi pou yo voye yon kòd verifikasyon ba ou. Se email sa yo pral sèvi pou yo voye kòd verifikasyon ba ou. W ap mete bon email ou la. Lè w fin mete email ou la, w ap klike Get Verification Code. Kounye a, yo pral voye yon verification code ba ou sou email ke w mete la. Ou prale sou store a. Ou prale sou email la. Ou pral pran verification code la, w ap vini, w ap mete li la. W ap kole la. Verification code la pral la. Pou Skype name nan, ou mèt mete nenpòt non, they don't care. W ap kreye password ou. W ap konfime password la. Epi w ap klike sou Register and Authorize. Osi senp ke bonjou. W ap mete non w. W ap mete bon email ou. W ap klike sou Get Verification Code. Kounye a, ou pral nan email la, ou pral pran verifikasyon kòd la. W ap vin nan, w ap depoze verifikasyon kòd la, jan yo ba ou l la. Pou non an, ou pa bezwen pè, ou ka mete Robertson, ou ka mete Mackenzie, but mete non w. Yo, they don't care really. Mete yon password ke w konnen w ap sonje. Remete password la ankò la. And then w ap klike sou Register and Authorize. And then boom, shakalaka, ou gen yon account Rio pou kapab voye pwodui ale nan 5 a 10 jou, nan 5 a 15 jou, rapid, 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 san w pa bezwen itilize Oberlo, san w pa bezwen itilize AliExpress. Nou itilize Oberlo avèk AliExpress jis pou nou fè rechèch pwodui, pou nou ajoute pwodui sou store a, but nou pa itilize yo pou nou voye pwodui ale. Alright? So, iPhone, gen prè de 8 a 10 milyon moun nan wout la, e chak jou dropshipper ap fè kòb. So, nou pa pwodui nan konkirans, jan w di la, avèk Amazon. E dèfwa Amazon konn ap vann yon pwodui 20 dola, ou vann li 50 dola, epi ou vann pakèt. Ou konprann? Amazon konn ap vann yon pwodui 40 dola, ou vann li 80 dola, gen moun ki prefere pran l nan men w ke Amazon. At the same time too, dèfwa Amazon konn ap vann yon pwodui 50 dola, ou menm ou deside ou vann li a 25 dola. Konprann? Nan la mezi ke ou konnen w ap fè yon minimòm 20 a 40 dola benefis pou li, minimòm, minimòm. Gen pwodui ou ka fè 100 dola benefis, 200 dola benefis. But minimòm, make sure ke w fè yon 20 a 40 dola benefis, and then boom, shakalaka, ou konprann, w ap fè vant, w ap fè vant, trust me, w ap fè vant. And then ti bagay ki rele w 500 dola pa jou a, se yon bagay ki very easy pou fè, lè w ap fè dropshipping. Mind you, anpil pwodui ke ou pral vann yo, se novelty ke yo ye, se pwodui ki sisite emosyon ke yo ye, se pwodui ki inik yo ye, se pwodui ki rare ke yo ye. M ka ba w egzanp lan la, unless ke w se yon moun ki aktif nan dropshipping, pa gon pwodui m ajoute la pou di w konn abitye wè yo everyday. Ti bòs sa yo, heated vest, ti alarm clock sa. Sa se yon seri de pwodui ki vrèman inik, ki vrèman ra nan pèsonèlman. But now, now ke yo gen store a, guys, n ap bezwen pou nou kapab resevwa pèman sou store a. So, now ke yo gen store a, n ap bezwen pou kapab resevwa pèman sou store a, paske jis gen store a, ajoute pwodui a pa sifi. Lè moun nan vin sou store a, fò omwen moun sa kapab antre credit card li, antre PayPal li pou l peye w. Kijan pou fè sa? Ou prale nan setting, maybe m ale twò vit. N ap wè setting nan agoch, anba, anba, anba nèt. N ap wè setting nan agoch, anba, anba, anba nèt. Yes, Alexandra. Ou kapab itilize Rio. Ou kapab itilize CJ. Ou kapab itilize Zendrop. Ou kapab itilize Spocket. Gon pakèt deyò a ki pèmèt ou voye pwodui ale byen vit. So, menm si ou mete tout sou store a, li pa bon pwoblèm. Sa k ba li pi rapid la, e pi cheap la, pi bon mache a, itilize l. So, youn pa nan goumen ak lòt, ou kapab itilize nenpòt. So, nou gen Rio, nou gen Zendrop, nou gen Spocket, gen lòt ankò, gen CJ. Ou kapab mete tout sou store a, m t ap konseye yo mete tout sou store a. De fason lè order a vini, gen k ap ba w li pi bon mache ke lòt, gen k ap voye l ale pi rapid ke lòt. Alright? Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Lè ou fin gen pwodui a, ok. Bon, fò moun ka achte pwodui a sou store a. Kijan moun nan pral fè sa? Fò l ka ajoute credit card li, fò l ka ajoute PayPal li. Kounye a se ou menm ki pou ba l mwayen pou l fè sa. W ap vin nan, w ap klike nan setting. Epi, w ap klike nan pèman. Alright? So now, lè nou vin la, store details, ki se non ke yo bay store a, ou kapab, ou va chanje sa pi devan lè w achte domain nan. Alright? Ou va chanje sa pi devan lè w achte domain nan. And then email customer a pral wè a, sa la, ou va chanje l pi devan lè w achte domain nan tou. Kèlkeswa peyi kote w ye a, unless, kèlkeswa peyi kote w ye a, make sure ke w kite store a an dola. Menm si w te Kanada, pa mete nan dola kanadyen, paske dola kanadyen an pi fèb ke dola ameriken an. So, si w Ayiti, pa mete l an goud, gen yon moun m kwè nan gwoup la ki te fè sa, ki mete l an goud, pa mete li an goud. So now, chans ke nou genyen, toutan ke ou poko gen yon tranzaksyon ki fèt sou store a, ou kapab chanje l. So, si w te mete l an goud, si w te mete l an dola kanadyen, si w te mete l an peso, si w Sendomeng, make sure ke ou vin la, ou klike sou setting, ou ale nan store details, ou desann la, ou chanje li an peso, an goud, an dola kanadyen, ou mete l an dola ameriken, US dollar. So, kèlkeswa kote w ye a, make sure ke ou mete li an US dollar. Alright? And then, plan, remember ke ou genyen 21 jou gratis. So, piske, wè, tou kontwole jodi a, yo di m gen rete 20 jou. So, m rete 20 jou. So, apati de demen, li pral 19, li pral bagay, li pral sesi, li pral sela. So, gen 20 jou gratis. Now, pandan w gen 20 jou gratis sa, pou store a kapab live, fò w kapab chwazi yon plan. Pou chwazi yon plan, w ap vin la, w ap klike sou Choose a Plan. Ou p ap ka achte domèn san w pa klike sou chwazi plan. Fò w klike sou chwazi plan pou w kapab achte domèn. W ap klike sou Choose a Plan. Li pral ba w twa opsyon. Make sure ke w chwazi opsyon ki pi piti a, which is this one. Pou moun ki itilize kòd 10% an, Smart Marketer a, sa, olye de 29 dola, li pral desann a 26 dola. Menm si w wè l di w 79 dola rekòmande pou okipe l, 99% dropshipper ke m konnen, se 29 dola ke nou chwazi. Se sa ke w ap chwazi. Ou pa bezwen pè chwazi plan paske l p ap chaje w. W ap wè l di sa la. Si toutfwa ou pa fit, ou pa renmen l, ou pa satisfè, ou gen jiska 14 fevriye, right here, pou cancel store a, yo p ap chaje w. So, ou kapab vin la, ou chwazi plan, ou kapab fè travay la, yo p ap chaje w pou li. Alright? So let's go back on setting again. Users and permissions, se si w bezwen ajoute staff, si w bezwen mete moun, e de mari w, madanm ou sou store a ki kapab ede w jere customer service pou reponn yon seri de mesaj pou ou, ou konprann, ou kapab jis vin la, ou ajoute yo. So, ou ba yo pèmisyon pou yo fè yon seri de bagay espesifik sou store a. And then, pèman, kote nou te vle vini an. Kou w ajoute pèman, w ap vin la, w ap klike sou pèman. Give it a second to load. Here we go. So, dèke w vin la, w ap klike sou Complete Account Setup. W ap klike sou Complete Account Setup. Lè w klike sou sa, li pral mande w pou antre yon seri de enfòmasyon pèsonèl. W ap vin la pou w kapab ajoute pèman. Sa, se pou w kapab ajoute, resevwa pèman sou credit card, pèman sou debit card. Alright? So, business type, anlè yo ap mete sa, individual oubyen sole proprietor. Si w gentan gen LLC, ou deja ka mete LLC, but si w poko gen LLC, se sosyal w ap itilize pou li. W ap seleksyone individual oubyen sole proprietor. And then, piske se sa ke w mete, EIN nan, ki se Employer Identification Number, li vin opsyonèl. So, w pa bezwen okipe w de sa. But, si w chwazi LLC, li vin pa opsyonèl ankò, oblije mete li. Alright? So, n ap kite li sou individual oubyen sole proprietor. Epi n ap mete adrès la. Adrès nou. Nan personal details, w ap vin la, ou mete tout enfòmasyon pèsonèl ou avèk social security ou, tou le 9 digit yo. So, w ap vin la, w ap mete 01 01 1900. Ou mete dat de nesans ou, ou vin la, ou mete social security ou, ki se 9 digit, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, w ap mete bon nimewo pou yo kapab voye pèman ba ou. Yo pran enfòmasyon sa yo pou yo kapab kolekte pèman, and then pou yo kapab fè papye taks, lè moman taks rive, pou yo voye enfòmasyon papye yo ba ou. So, business industry, n ap chwazi, n ap vin la, and then nou kapab chwazi retail, paske se yon jenerasyon ke nou pral genyen, se pretty much retail ke li ye. Business industry, m ap montre w moun, kapab vin la, ou chwazi retail. So, retail, oubyen ou kapab chwazi clothing and accessories. So, clothing and accessories, oubyen, boom, retail. So, now, yo di ki business category ke li ye. So, ou vin la, ou kapab chwazi shoes, ou kapab chwazi sporting goods, ou kapab chwazi variety supply and parts. So, it's up to you. But ou kapab chwazi nenpòt bagay ke yo pa ba w pwoblèm ladan. Pa chwazi sa ki gen rapò avèk manje, pa chwazi anyen ki pa gen rapò avèk moun pral mete anndan kò yo. So, chwazi shoes, for instance. And then, nan deskripsyon an, ou kapab vin la, mete best product at the cheapest price. So, chwazi mete pwòp mo pa w. Jis mete yon bagay byen senp. Ou konprann? Mete yon bagay byen senp. Lè w vin la, SP a, sa se pou li a fè statement voye bay customer a. Pati sa, se pou lè y ap fè statement voye bay customer a. Pati sa, se pou lè y ap fè statement voye bay customer a. So, SP a stand for Shopify. SP a stand for Shopify. Sa pral non store a, piske nou te rele l 1, 2, 3, 4 store 1, w ap wè l parèt la. But Paul la, si w rele li paul.com, mackenzie.com, jezi.com, e dlo.com, se li ki pral parèt la, w ap wè l parèt dlo, l ap parèt Mackenzie, nenpòt non ke w bay store a, se li ki pral parèt la. And then sa, se nimewo telefòn kote ke Shopify kapab antre an kontak avèk ou. So, dè ke w vini la, ou fin mete tout enfòmasyon sa yo, w ap klike sou Continue Account Setup, and then, la, piske enfòmasyon m mete yo pa bon, yo pa kite n pase, nan next page la, yo pral mande w pou mete bank account ou, Met account number ou. Yo pral mande w pou mete routing number ou, kote ke pou yo kapab fè statement an voye ba ou. Alright? So, lè w vin la, ou fin klike, mete tout enfòmasyon sa yo. W ap klike sou Continue Account Setup. Epi nan next page la, ou pral mete account number ke ou konnen, ou pral mete routing number ke ou konnen w ap jwenn sou chèk ou, and then, y ap itilize enfòmasyon sa pou peye ou. So, same thing too for PayPal. Si w te gen yon PayPal deja, w ap vin la, w ap klike sou Complete Account Setup. So, si w te gen PayPal deja, w ap vin la pou klike sou Complete Account Setup, kote ke l pral ba w mwayen pou konekte PayPal ke w genyen deja avèk store a, de fason pou moun kapab itilize PayPal pou yo peye w, pou kapab resevwa lajan. Now, pèman set up, tout bagay set up. N ap tounen sou checkout. Make sure ke ou pa touche anyen la, kite tout bagay jan w wè yo ye a la. Alright? So nan pati sa, gen store ki kòmanse fè sa. Show tipping option at checkout. Se lè moun nan, ou bay opsyon pou moun nan ba w ki sa, 3 dola, 5 dola, 10 dola kòm tip, depandaman de sèvis ke ou ba yo a la. Alright? Shipping and delivery. Make sure ke ou ofri free shipping. Shipping and delivery, make sure ke ou ofri free shipping. Shipping and delivery, make sure ke ou ofri free shipping. Demen, si Dye ve, nou pral montre w kijan ou kapab set up free shipping nan pou moun yo kapab jwenn shipping gratis. Taxes, lè w vin la, tcheke all prices include taxes. Taxes, make sure ke ou mete all prices include taxes, paske pa gen moun ki t ap kontan pou yo vini pou yo jwenn yon pwodui $39.99, epi lè y ale pou y al peye, mete credit card yo, pou bill la vini $46.99, $47.99, $48.99, y ap vire do yo y ale, yo p ap peye l paske w chaje yo ekstra 7 dola, 8 dola an plis pou tax. So pou evite pèdi customer sa yo, vini la nan tax, mete all prices include taxes, de fason pou pa pèdi moun sa yo. And then, lokasyon ki se adrès ou, adrès kote ou rete a, la w ap wè l parèt 40 Bravo Drive, paske se li ke nou te mete. Gift card, e pa bezwen ki donk sa, paske nou pa bay gift card sou store a. Sales channel, se tout channel ke nou pral itilize pou nou vann. So, ou kapab rive la, ou pral vin genyen TikTok la, ou pral vin genyen Facebook la, ou pral vin genyen Instagram la, ki pral reprezante nan sales channel yo. Lè w ap fè product research, lè w ap fè traffic, vandredi, w ap wè kijan ou kapab itilize sa yo antanke sales channel. Domain. Domain nan, se li menm ki non store a. Domain nan, se li menm ki non store a. Non, se an dola ameriken y ap peye w. So, si w mete li an dola ameriken, y ap peye w an dola ameriken. Alright, so domain nan, se li menm ki non store a. Pou, donk, kòm mwen te di deja, premye non ke nou mete 1 2 3 4 store 1 nan, se pa li ki non store a. Se sa ke nou pral achte a kounye a la, ki non store a. Se sa ke nou pral achte la a. Se li menm ki non store a. So, pou w achte domain nan, ou pral vini la, w ap klike sou Buy New Domain. Pou w kapab achte yon nouvo domain. W ap klike sou Buy New Domain pou w kapab achte yon nouvo domain. Lè n vin la, kèlkeswa non ke nou mete la, se li menm ki pral reprezante non store a. Lè w vin la, kèlkeswa non ke nou mete la, se li menm ki pral reprezante non store a. For instance, Amazon.com, nou konnen genyen l deja, so nou p ap jwenn li. So, si w vin la, ou mete yon non la. w ap wè li di w unavailable la, se ke gen yon moun ki pran l deja. Kèlkeswa non ou wè ke ou mete la, ou wè li di w unavailable, se ke gentan gen yon moun ki vini, ki pran l deja. Kèlkeswa non ke ou mete la, ou wè li di w unavailable, gen yon moun ki vini, ki pran l deja. Nou vin la, ka mete Fadova. Sa tèlman sonnen byen, m kwè gen yon moun ki pran l deja tou. Oh, good. Yon moun li la. So, w ap wè la, Fadova disponib, poko gen moun ki pran l. Fadova disponib, poko gen moun ki pran l. Li senp, li dirèk, li straight to the point. So, si nou vin la, nou mete Best Buy, ou pral wè, li di w unavailable. Sa vle di, gen moun ki pran l deja. So, nou sot wè la la, talè avèk Fadova, poko gen moun ki pran l. Bon, se la nou pral vini pou nou achte domèn nan. Now, lè nou fin achte domèn sa, y ap ban nou domèn sa avèk de email pwofesyonèl. Lè nou fin achte domèn nan, y ap ba w domèn nan avèk de email pwofesyonèl. Se email sa kounye a la ou pral itilize pou customer yo kapab kontakte w. Se email sa ou pral itilize pou customer yo kapab kontakte w. As for language, files and policies, nou ap kouvri sa yo demen. So now, kijan ou ofri free shipping sou store a? Remember, si app ke nou ap chwazi pou voye pwodui yo ale ap chaje nou 3 dola, and then nou konnen tax anviwon 5 dola, so make sure ke nou tou enkli pri sa, ekstra 8 dola sa anndan pri pwodui a. De fason pou nou kapab ofri free shipping. Sa m vle di pa la, si toutfwa ou gen yon pwodui, klike sou nenpòt pwodui. Si toutfwa ou gen yon pwodui, nou fè sa. Ke ou t ap vann 49.99, but ou gentan konnen pral gen yon ekstra 3 dola pou shipping, yon ekstra 5 dola pou tax. So, olye pou vann li 49.99, w ap vin la, w ap klike sou Select All, w ap klike sou More Action, w ap klike sou Edit Price, and then w ap vann li 59.99, kote ke ou tou enkli pri shipping nan, ou tou enkli pri tax la ladan, w ap klike sou Apply to All, and then done. Now w ap wè, 49 dola 99 la vin vini 59 dola 99, kote ke ou tou ofri shipping nan ladan, pou ou menm pou kapab ofri free shipping. W ap klike sou Save. Now, lè w fin fè sa, ou prale nan setting again, ou ale nan shipping and delivery, piske ou te gentan mete tout pri shipping nan, tout pri tax yo anndan pri pwodui a, ou kapab jis vin la, ou klike sou Manage Rate. Ou vin la, ou klike sou Manage Rate. Kounye a w ap desann. W ap wè pa defo, Shopify mete $50 up, 5 to 8, 0 a 5 liv, 5 to 8. Ou pa bezwen youn nan sa yo. N ap klike sou twa ti pwen an, epi nou ap klike sou Delete nan tout. Delete, delete, and delete. Klike sou delete nan tout. Now, lè w fin klike sou delete, ou pral ajoute pwòp shipping pa w. Lè w fin klike sou delete, ou pral ajoute pwòp shipping pa w. So, w ap klike sou add rate. W ap pral di set up your own rate. Now, w ap rele l free shipping because it's going to be free. Free shipping. Piske l free, w ap kite pri a a 0, and then w ap klike sou Done. W ap wè la, a se pou moun nan te peye $9.99 oubyen $20.99, li vini free. W ap fè menm bagay la pou anba tou. W ap vin la, w ap klike sou twa ti pwen an, ou delete. W ap klike sou twa ti pwen an, delete. And then w ap klike sou add rate. W ap fè menm bagay la, w ap vin la, w ap ekri free shipping. Price la, w ap kite l a 0. W ap klike sou Done. Now, ou ofri free shipping Etazini. And then, ou ofri free shipping pou tout rès moun ki nan mond la. Ou ofri free shipping Etazini. And then, ou ofri free shipping pou tout rès moun ki nan mond lan. And then save. Always, always, always save. Always, always, always save, guys. Always save, always save, always save. Alright, so now, ou fin enstale, ou fin mete touch free shipping nan, ou gentan konnen ou asire pa gen moun kounya la ki pral peye extra tax, ki pral peye anyen. So, n ap fèmen sa. Paske ou fin set up li, ou fin set up shipping ou, ou fin set up tout bagay. So, ou al nan app, ou gentan mete Oberlo, ou mete Rio, ou mete Zendrop, ou mete CJ, remember, ou sèvi avèk Oberlo pou voye pwodui ale, but ou pa sèvi, ou sèvi avèk Oberlo pou ajoute pwodui sou store a, but ou pa sèvi avèk Oberlo pou voye okenn pwodui ale. Ou sèvi avèk Oberlo pou ajoute pwodui sou store a, but ou pa sèvi avèk Oberlo ni AliExpress pou voye pwodui ale. Tout moun ki la yo, yes, nou ap gen aksè avèk videyo sa yo. Now, talè a, mwen te ban nou link pou tèm nan, nou kapab al pran li. Mwen pral montre nou kijan nou kapab kòmanse deja depi la, pou nou kapab ajoute tèm nan, paske mwen gen anpil moun gentan ale la ki pran tèm nan. Pou nou kapab ajoute tèm nan de fason demen, lè n ap travay, n ap gentan nan yon bèl espas, n ap gentan rive byen lwen, e n ap jis vini nou kòmanse ansanm avèk mwen. Now, m te bay yon 30 segonn talè a pou moun te gentan al pran tèm nan. Kounye a m pral montre nou kijan nou kapab enstale tèm sa sou store a. Mezanmi, lè nou resevwa tèm nan, piga nou ouvè li. Just klike download, and si toutfwa nou gen yon pwoblèm, jis voye yon mesaj ban mwen, m kapab monte sou yon Zoom avèk nou, pou mwen ede nou enstale tèm nan, and then eseye bay yon de twa touch nan store a ansanm avèk nou. Alright? So, pou nou ajoute tèm nan kounye a la, again, nou di nou deja, tèm nan, se li menm ki eskelet store a, se li menm ki figi store a. Se li menm ki pral fè store a parèt bèl. Lè menm jan lè nou ale sou Fashion Nova, nou wè Fashion Nova parèt beautiful. Se yon bèl tèm Fashion Nova genyen, ki fè l parèt konsa. E la, se yon tèm Fashion Nova genyen, ki fè l parèt nice konsa, ki fè tout bagay sa yo. So, tèm nan, se li menm ki eskelet store a. Tèm nan, se li menm ki eskelet store a. So, nou prale, kounye a la, nou prale montre w kijan ou kapab ajoute tèm sa ke mwen anpil nan nou sot pran. Mwen gentan gen la 9 moun la k pran l. So, m pral montre nou kijan nou kapab pran tèm sa. 10, sa fè 10èm moun ki pran tèm nan. Alright, so 10 moun sa yo avèk lòt moun ki gen pou l al pran yo a. So, n ap pwofite pou nou kapab travay ansanm. Demen, si Dye ve, m ap mete nou nan yon bon chemen pou tout moun. An menm tan tou, guys, si toutfwa ke ou pa gen mwayen pou pran tèm nan kounye a la, youn nan tèm ki pi apwopriye, se tèm ki rele debi a. So, li slow, li pa ba w tout avantaj ke tèm ke nou sijere la ba ou a, but si toutfwa ou pa gen tan pran tèm nan, ou kapab vin la, ou klike sou online store, epi ou prale nan Explore Free Theme, and then, w ap desann la, w ap wè men debi a la, w ap klike sou debi, and then w ap klike sou Add to Theme Library. So, si w pa ta gen tan pran tèm pa nou an, ou kapab enstale library a sou pa w la, pou kòmanse travay avèk nou an atandan, jiskaske ou vin pran tèm ke nou sijere w la. But, twa ka travay w ap gen pou fè, si w pran tèm sa ke nou ba ou a, l ap save ou plis ke 50% nan tan ke w ap gen pou fè, pou nan set up store, design store, fè yon seri de bagay, paske tèm sa, li gentan genyen tout bagay ladan deja. Alright? So, now, si toutfwa ou poko ka pran, ou prale nan theme store a, w ap al klike sou début, and then w ap ajoute li sou store a, an atandan, pou kapab kòmanse travay ansanm avèk nou. M ap toujou avèti w, yes, se yon tèm ki slow ke li ye debi a, donk omwen, li plizoumwen sanble avèk sa ke nou pral travay la. So, sa nou pral travay la, se yon tèm ki rele Booster, kote ke Shopify de konsè avèk konpayi a, pèmèt nou delivre l pou nou. W ap klike sou Add Theme. Lè w fin achte li, sou douzyèm moun sa w sot achte l, lè w fin achte l, w ap klike sou Add Theme. N ap voye l nan email ou, ou prale nan email la, w ap download li. Lè w fin download li sou konpitè a kounye a la, w ap vin la anndan store a. W ap klike sou Add Theme, and then w ap klike sou Upload Zip File. W ap reprann ankò. W ap klike sou Add Theme. Bon bagay, bon bagay. W ap klike sou Add Theme. And then w ap klike sou Upload Zip File. Epi, w ap klike sou Add Zip. Si toutfwa nou gen pwoblèm avèk li, voye yon mesaj ban mwen demen. M kapab monte sou yon Zoom avèk nou pou m ede nou fin set up li anvan menm ke nou fè coaching demen aprèmidi a. Alright? So, lè w klike sou Upload Zip File la, li pral voye w nan fichye download la. Kote ke w ap wè tèm nan ke w fè sot download la. W ap klike sou li, w ap klike sou Open. W ap wè l ap parèt tèm Ti Carole Zip. W ap klike sou Open, li pral vin parèt konsa, tèm Ti Carole Zip, and then w ap klike sou Upload File. Alright. Donk, klike sou Upload File, li pral vin parèt la. N ap ba l 2, 3 segonn pou li kapab fin upload. Gen moun ki di m yo poko chwazi non pou store a. E pran 1 èdtan ou 2 zèdtan pou chwazi non. E make sure ke se yon non ki senp. Make sure se yon non ki straight to the point, se pa yon non ki, ou konprann, se ki konplike. Se yon non ke moun kapab sonje. Piga ou chwazi non pitit ou pou kòm non store a. Piga ou chwazi non madanm ou kòm non store a. Piga ou ba l non pèsonèl pa w non plis. Make sure ke non ke ou chwazi pou li a, se yon non pwofesyonèl ke li ye. So, pa chwazi non madanm ou, pa chwazi non pa w, pa chwazi non pitit ou. Make sure ke li pa genyen store ladan l. Tankou pa rele l alistore.com. Pa rele li, make sure ke li pa genyen deal ladan l, adlideal.com. And Shopping for Real pa fè sans to me. Li twò sonnen, li twò sonnen dropshipping. So, menm si n ap fè dropshipping, make sure ke non an sonnen kòm yon non ki yon non brand. Make sure ke non an sonnen kòm yon brand name, de fason, lè moun nan monte sou li, li gentan santi sa se yon brand ke l monte la, e ke se pa yon moun k ap fè yon dropshipping pou 2 grenn jou, jis pou l kapab fè yon 30, 40 mil dola epi pou l vire do l ale. So, Shopping for Real, non. M pa t ap bay yon non store non konsa. Non, m pa t ap bay yon non store non konsa. Alright? So, ba l yon non ki straight, pa mete store ladan, tankou Adley Store, Robertson Store, Mackenzie Store. Pa mete Deal ladan, Mackenzie Deal, Adley Deal, Josiane Deal. Pa mete Trend ladan, Mackenzie Trend, Robertson Trend, Adley Trend. Pa mete yon pakèt bann shop ladan, konprann? Jezi Shop, Adley Shop, Josiane Shop, Bondye Shop. Pa mete sa yo ladan. W ap wè Fashion Nova, boom, senp. Macy's, boom, senp. Ou konprann? So, se de non ki senp, se de non ki dirèk, ou konprann? Se de non ki like straight to the point. So, gen moun ki di ban nou egzanp, m fè sot ban nou egzanp la. Amazon, boom. Ou konprann? Talè la, m ap ekri la, gen yon non mwen jwenn ki disponib, boom. Ou konprann? So, ale nan domèn nan, epi vini la nan setting, klike sou domèn, epi mete yo, klike sou buy new domain. M ap mete yo youn dèyè lòt jiskaske nou jwenn youn. So pa mete shop, pa mete deals, pa mete non fanmi, non madanm, pa mete youn nan dan yo. So nou konnen nou gen Amazon. So sa vle di nou gentan konnen nou p ap jwenn Amazon. Li pral vin di w li pa disponib. Now, si n vle pran non Amazon sa kòm yon egzanp, ou kapab jis eseye pou wè si w fè yon modifikasyon de li. Alright? So, ou kapab vin la, le pli souvan non an, li pa vle di w yon bagay. Ou konprann? Ou kapab jis mete amoba.com. So, ann gade pou n wè si l disponib. Li wè l ap pran tan konsa, gen anpil chans li p ap disponib. But, egzanp, n ap wè, se yon non ki straight to the point, ki vrèman kout, ki vrèman, vrèman, vrèman nice. So, li di w, sèvis la pa available. So, ann refresh li, pou n gade si n p ap jwenn li. So, make sure ke, kèlkeswa non ke n chwazi a, se yon non ki senp. Ann rekòmanse avèk Amoba ankò. Most likely, gen yon moun ki pran l deja. Yep, li pa disponib. W ap wè la, li di w unavailable. Gen yon moun ki pran l deja. So, ann pran, bon, mwen, ki moun m gen avè m la? M gen Ali Pierre, m gen Jeff Ta. M gen Jeff Ta. Ok, donk si nou gen Jeff Ta la, so n ka vin la kòm enstans, ann eseye Jetabo. Again, nou pa oblije mi non bagay, make sure ke li senp, ke li dirèk. So, Jetabo. So, sa se yon egzanp ke m pran de Jeff Ta, but m pa ekri Jeff Ta. M jis chache yon fason. Yes. Malgre sa, wè, l pa disponib. Li pa disponib. So, bon, m wè kiyès non ke m gen la ankò devan m nan la. M gen Kedner, Kedner avèk mwen la. So, nou Kedner, kisa m te ka dekri de Kedner? So, nou prale antanke Kedner, nou pral chache Kedova. Kedova. W ap wè m pa pran non moun nan non. M jis chache yon bagay devye de non moun nan ke m konnen ki ka egziste. Ou konprann? Ke m konnen ki ka egziste. Men nou va pran egzanp, yon lòt non store, yon bagay kèlkonk. But m kite li senp, m kite li dirèk, straight to the point. Kedova pa egziste, gon moun ki pran l deja. So, bon, mwen, kiyès ke m gen la ankò? E m gen Oje avè m la, m gen Yave, Yav Love. M chache yon non ki senp la devan m, ke m kapab itilize. M gen Natacha Samedi. So, nou pral eseye pran egzanp de Natacha Samedi. Natacha, so nou ka pran egzanp, for instance, ou ka tcheke Natoba. But non sa yo tèlman senp, yo tèlman dous, gen anpil chans lòt moun gentan pran l deja. Anpil chans lòt moun gentan pran l deja. Ou bèl di sa. Yon moun ki pran l deja. So, Curiosity Look, w ap wè l twò long. Curiosity Look. Li twò long, li twò long. Li twò long. So, ann eseye Nadoba. Pou nou wè sa, se yon non ke m pran de Natacha, kòm egzanp. Bon, l ap pran tan konsa, kòm mwen gentan pran l deja. Boom. Sa se pa yon moun ki pran l, sa se sèvis la ki pa available for now. Ann refresh, let's see what's going on. Let's try that again. So, Nadoba. Gade pou mwen si nou pa jwenn ladan. An fèt, yo pran l deja. Yo pran l deja. So, make sure ke lè n ap pran yo, nou pran sa ki gen .com ladan yo. Make sure ke lè n ap pran yo, nou pran sa ki gen .com yo. So, sa pran deja. Bon, m pa mete store, m pa mete Nadoba Store, m pa mete youn nan bagay sa ladan. So, very, very, very simple. Ann wè kiyès ke m gen devan m ankò la. Ann eseye pou nou wè Astrova. Sa se de ti pwodui ke m konnen k ap mache deyò a. M jis eseye pran de twa non. Se non pwodui yo pou m wè si m ka jwenn youn. Most likely, sa gen dwa egziste. Sa se Shopify k ap bay pwoblèm, se pa non an. Nou pral eseye ankò. Tout sa se non, w ap wè, m kite l byen senp, m pa konplike anyen. De fason, lè moun nan fin achte yon bagay nan men m, li gentan konnen sa se yon stock tache nan non l, ki tache nan lespri l, paske se pa yon bagay ki byen long, se yon bagay ke l ap sonje, se yon bagay ke l ap sonje. Konprann? Menm jan avèk sa se service unavailable. Again, se pa di l di li pa disponib, se jis Shopify k ap bay pwoblèm. Ann di Izaba. Most likely m konnen y ap pran sa deja. Sa twò senp, li twò nice, li twò beautiful. Anpil chans y ap pran l deja. Now se Shopify k ap bay pwoblèm, se pa non an ke nou pa jwenn. Se Shopify k ap bay pwoblèm la. So let's go back again. Ti non sa yo vrèman nice, vrèman senp. M renmen kenbe yo senp pou moun ka sonje. Well, pa disponib. Li pa disponib. E gen dot store pa pran, gen dot shop, bon yo pran dot com nan. So nou kapab eseye chanje yon grenn mo ladan, yon grenn lèt ladan pou nou wè si nou p ap jwenn li. So ann eseye Izabo. Yo gen dwa pran Izabo a deja tou. Alright, ann refresh sa, n ap refresh li. Let's try again. Yo pran l deja. So, ann kite A la, ann mete O la. So, nou wè ide a. So, kenbe yo between three syllables, tankou Amazon, Best Buy, Walmart. M eseye Fadova deja, m te jwenn Fadova. Yeah, m te jwenn Fadova deja. Mwen eseye Fadova, m te jwenn Fadova depi nan kòmansman. So, Fadova se te premye ke m te eseye, ke nou te jwenn. So, si youn nan nou vle l, nou ka pran l. It's very nice. It's very simple and straight to the point. So, sa ka rive m pa jwenn li ankò, sa ka rive youn nan nou gentan pran l. Si nou smart enough, youn nan nou kouri pran l, paske sa se yon non ke w p ap jwenn atè konsa la. Li vrèman sanble avèk Fashion Nova, konprann? Sa se yon non nou pa ta sipoze kite atè. So, se yon non ke nou pa ta sipoze kouri pran la, pap, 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 pou nou lage l la, Fadova. M te jwenn li depi nan premye sa m te mete, se te li menm ke m te jwenn. Wè, men li la, Fadova, very simple, 14 dola pou ane a, and then boom. So, very, very simple. So, gon moun ki di m Dof, Dof Mart. So, we could try Dof Mart too. DOFMART. DOF. MIRT. This is simple too. This is very, very simple. I like this one too. But again, so if I bat pwoblèm la, l ap di w service pa available, try again later. And try again. So DOFMART. Yeah, yo pran deja, yo pran deja. But good try though. Moun ki di m ni an la, very good, very good try. Very good try, moun ki di m ni an. Very good try. Very good try. All right? So now, you get the idea. Kenbe non an senp. Kenbe l straight to the point. Make sure ke se yon non ke moun nan ap sonje. Se yon non ki fasil pou moun nan kenbe nan tèt li. De fason lè l fin achte bagay la nan men w premye fwa, ou konprann, li gentan konnen, li gentan tou tache nan sèvo l. Ti non senp sa yo tache nan sèvo moun nan rapid rapid. Non senp sa yo, straight to the point sa yo, tache nan sèvo moun nan rapid rapid, e rete w rete wè w ap sèl ap monte, paske non sèlman sa tou, non sa yo tou, Google voye yo monte, paske ou senp, ou senp, ou pa pran anpil tan pou load, yo voye w monte. Alright? So, nou fèmen sa, you get the idea. Kenbe non an senp. M pa vle lè nou vini, m ap vini jwenn yon non ki di, wè mwen, omariofélix.com, sa se non pèsonèl ke li ye, marioguylaine.com, mariebonheur.com, pasteurdaniel.com, robertsonlaguerre.com, romualdbelizaire.com, stephanierichemar.com. Non, pa itilize non pèsonèl, non. Keep it short, simple, efficient, easy to remember, de fason, lè moun nan vini, pou li kapab, lè l fin achte pwodui a nan men w, pou l kapab sonje li, la pou la, and then, lè l tounen ankò, li pa bezwen reflechi, kijan l te eple ankò? Se te SH oubyen CH? Non, you don't want that. W ap pèdi customer nan konsa. So, keep it simple, straight to the point. So now, lè nou go back nan tèm nan, pou tout moun ki gentan pran yo la, good things. Aswè a mwen sou men nou, m gentan gen 15 moun ki pran tèm nan la, very good, very good, very good. So n ap vin la lè nou fin upload li, again, 15 moun sa yo tou, si toutfwa nou gen pwoblèm pou nou upload li, e nou kapab kontakte mwen demen si Dye ve, m ap ede nou mete li sou store a, ok? 15 moun ki achte l yo, m ap ede nou mete li sou store a, pou nou kapab fè touch up yo. So lè nou fin upload li la, ou pral vini sou More Actions, and then w ap klike sou Publish. Lè nou fin upload li, n ap vini sou More Action, and then n ap klike sou Publish. L ap ba w yon window konsa, w ap vini, w ap klike sou dezyèm Publish la. W ap vini la, w ap klike sou dezyèm Publish la. Kounye a la, w ap wè se tèm sa ki vin tèm prensipal store a. Se tèm sa ki vini tèm prensipal store a. So, demen si Dye ve, nou pral travay sou tèm nan, nou pral mete banner, nou pral kreye koleksyon, nou pral montre w kijan w kapab fè pwodui sa yo parèt nan tèm nan, kijan store a kapab parèt pwofesyonèl. Nou pral set up tout policy yo ansanm tomorrow pou omwen store a kòmanse gen eskanp figi li. Nou pral kreye tout paj yo, tracking page, contact page, tout paj ke n ap bezwen sou store a, nou pral kreye yo. Nou pral kòmanse design store a, nou pral kreye main menu. Kote ke pou moun nan kapab al nan home, pou moun nan kapab al nan shop, si moun nan pou kapab dirije moun nan nan koleksyon ke nou bezwen yo. Lè moun nan fin achte pwodui a nan men nou, pou li kapab track pwodui sa, lè w gentan ship pwodui sa, itilize Rio, Zendrop, CJ, youn nan app ke nou ba ou yo. So nou gen anpil travay nan men nou jodi a. So, m pral fè kou fason m kapab pou m mete videyo sa osito ke posib, pou nou kapab gentan gade li, oubyen gade sa ke nou fè deja yo, pou nou gentan ratrape nou de fason, demen aprèmidi lè nou vini, pou tout moun sou menm chimen, pou tout moun, pèsonn pa ret dèyè, de fason lè nou antre, moun ap design tèm nan, lè nou kòmanse mete banner ladan li, lè nou kòmanse ajoute pwodui sou front page store a, lè nou kòmanse mete bèl design, bèl mesaj ladan li, lè nou kòmanse set up header a, lè nou ap di moun nan, hey, we offer free shipping, contact us 24/7, tout bagay sa yo, m vle pou nou gentan e mete nou prè pou nou kapab lanse. So, non pa mwen, yon lòt fwa ankò, guys, se Mackendy Fils-Aimé. Ale sou gwoup la. Nou prale sou Facebook. Sa se mwen, Mackendy Fils-Aimé. Si nou pa jwenn mwen sou gwoup Facebook la, nou pra kapab tape, ale nan Yes, Yes, Yes Family pou nou mande demand. Beni gwoup la la. Yes, Yes, Yes Family. Make sure ke ou klike sou Join pou nou kapab mande aksè avèk gwoup la. Klike sou Join pou w kapab mande aksè avèk gwoup la. Now, lè w fin antre anndan gwoup sa kounye a la, ou bezwen help. So, w ap jwenn mwen anndan gwoup sa la. Si w vin anndan gwoup la, lè w fin antre la, w ale nan search, ou ekri Mackendy, pa gen de, pa gen twa, se yon sèl la li ye. So, dèke w wè Mackendy Fils-Aimé parèt, ou mèt boom, here I am. Men mwen la, kapab klike sou mwen, and then voye yon mesaj pou mwen. W ap wè gen anpil moun ki voye mesaj deja la. Tankou Philippe Denise, Mackendy, mwen bezwen konnen, apre mwen fini home page la, boum, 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 mwen reponn li. So, ou kapab voye mesaj ban mwen anndan gwoup la dirèkteman, oubyen ou kapab klike sou non m, epi pou ale sou pwofil la, ou kapab ekri m pèsonèlman. So, make sure ke ou fè sa anndan gwoup la, paske si w ale anndan Facebook personally, pou mete Mackendy, sa ka rive ou jwenn plizyè Mackendy, paske m genyen plizyè paj e Mackendy. So, m genyen pèsonèl mwen an, m genyen plizyè lòt ke m te kreye deja, epi m genyen paj biznis lan, ki se menm foto ke yo genyen. W ap wè premye a, m gen 5000, anviwon 5000 zanmi. Sa, m gen anviwon 12 000 moun k ap follow m. So, piga nou ekri m sou sa. Si nou ekri m sou sa, w ap jwenn yon mesaj dirèk k ap vin jwenn ou. So, pa al chache m sou Facebook dirèkteman, paske anpil fwa lè nou ale, se paj sa k monte. Paj sa, pa paj pèsonèl mwen, sa se yon paj biznis ke li ye. So, se yon paj biznis ke li ye. Lè w desann la, w ap wè, like, 12 000 followers, nimewo telefòn, email biznis lan, tout bagay, se yon paj biznis ke li ye. Antre anndan gwoup la de preferans pou nou kapab antre an kontak avèk mwen. In the meantime, pa neglije, guys, nou pral travay ansanm, nou pral avanse. Videyo sa ap disponib demen si Dye vle bonè, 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 pou nou kapab kòmanse travay, pou nou kapab avanse. Non pa m se Mackendy, m renmen nou anpil. Nou gen randevou demen si Dye vle a menm lè a, 6 è pou 8 è. Pase bòn nwit, guys. Bondye beni nou. Mwen renmen nou anpil. Bye bye. N a wè demen nan menm lè a.